Bonjou, bonswa tout moun, sa depann nan lè ou tonbe sou videyo sa. Pa bliye ou sou platfòm Atis yo, tout sa k ap pase nan Etienne May la. Se la w ap jwenn videyo yo, se la w ap jwenn tout aktyalite nèt an jeneral. Si se premye fwa ou tonbe sou paj sa, m ap envite w abòne ak paj la e tire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa lè nou lage videyo pou ka jwenn tout videyo n ap lage yo. Nou vini la pou videyo sa ki se Fantom ki te fè yon tweet sou Instagram. Men tweet la genlè pa t fè Franco Love byen ditou, Franco Love te reyaji sou tweet la. Men sa pa t ase ankò, manadjè Fantom nan Barvensky te reponn Franco Love sou tweet sa. Menm moman an Franco Love te live sou Instagram, se pa de koze li di Barvensky. Pa pou otan li te gen respè pou Fantom. M ap envite w gade videyo sa jiska lafen, ou p ap regrèt. Mèsi, swiv platfòm nan pou pa rate okenn videyo. Let's go! Kap, m tande moun ap di misye gen kòb, nèg la gen kòb la menn. Sa e nan mouda nèg la wi menn. M pa konn si nèg la, m pa konn kisa nèg la fè pou kòb li menn. Kòb misye rete kòb li. Misye pa gen pou l pale avè m tankou m ta di w s on nèg ki pral montre m ke l ap ban m respè oubyen l pa ban m respè. M p ap chache respè nan men Bavensky, mwen pa zanmi Bavensky. Mwen pa bezwen zanmi Bavensky, m pa. Kòb la menn. Sa e nan mouda nèg la wi menn. M pa konn si nèg la, m pa konn kisa nèg la fè pou kòb li menn. Kòb misye rete kòb li. Misye pa gen pou l pale avè m tankou m ta di w s on nèg ki pral montre m ke l ap ban m respè oubyen l pa ban m respè. M p ap chache respè nan men Bavensky, mwen pa zanmi Bavensky. Mwen pa bezwen zanmi Bavensky, m pa konn kote nèg la fè kòb li, m pa konn si se scammer yo ye, m pa konn si e masisi, m pa konn sa nèg la fè pou lajan l bro. Bagay konsa pa regade m. Lajan misye pou l kenbe l pou fanmi l avèk nèg ki konn tcheke l, k ap di l monchè m bloke, monchè m pral, m poko janm adrese yon moun konsa nan vi m. E m pa zanmi nèg la, m pa konnen l. M pale pou Fantom. Ok? Kesyon kounye a pou nèg la ap vin di ke men sa dis, men sa dat, men sa dis, men sa dat. Mwen pa menm okouran de moun ki rele konsa. Kòm etan done ke mwen menm se Fantom ki patnè m, m pale pou Fantom. Sèt istwa kounye a pou misye ap di m ap pran pòz moralis, ou pa gen, ou gen nivo paw brother. Ou gen rezon paw ki fè w vin nan etchemay. Ou konprann? Ou konprann mwen menn? Ou vin nan etchemay pou rezon paw. Pou ti biznis fanm ou, pou ti bagay w ap fè, fè pòs chache vizibilite, vin eseye pale de moun. M pa janm pale de ou, m pa konnen w. M pale de Fantom ki se patnè m. Ok? M pa rekonèt ou kòm anyen brother. Ou vin la, ou vin fè ti afè paw, bagay, vin tcheke sou fanm, vin fè ti sesi, vin ti sesi lòt bò. M poko janm wè mi non Miami boy ap site nan tout ti bagay fanm. Nèg ki vin pou ede al just parèt, li bay sipò, li ede, ou pa janm tande non l nan dis nan dat. W ap chache fè vizibilite, w ap chache pou non ap site, w ap chache vin di atis betiz pandan ke m just di tcheke sou yon atis parèy mwen ki se frè m, ke nou gen pwojè ansanm. M pa konprann poukisa kounya pou te monte w al vin fè ti tweet tankou m ta di w se yon nèg w ap eseye blaze. Ou pa ka blaze m monchè, m pa konn mande w. M pa konn kiyès ou ye. M just konn tande non w menm jan yo tande non tout moun. Ou konprann sa m vle di w lan? M just konn tande non w men kisa ou ye? Valè bagay k ap pase Fantom la nan vil kòm atis. Ou di w se manadjè. Sa w regle? Kisa de serye ou pote? Kisa de serye ou pote? Se ou konn sa k fè m pa ka pale plis se paske se Fantom. M te ka ba w de detay wi se paske se Fantom m dwe kenbe respè m gen pou Fantom nan paske chak sa m pral di la li pral gon enpak paske ou se manadjè Fantom men m te ka di w plis bagay wi e se si m t ap fè w konnen ki moun ou ye ou pa ka vin antre nan biznis rap kreyòl ou gen yon atis w ap manage. Si m fè yon tweet ki konsène, ou pa renmen, w ap di, a Fantom, Franco di, tcheke sou ou, m pa renmen jan misye aji a non, Fantom se patnè m, m tcheke sou Fantom mwen pa jwenn li, m di tcheke sou li. Ok? Ou konprann sa m vle di w lan? Pa eseye kòmsi pran pòz, kòmsi se kounye a w ap chache. Chak fwa gon ti evenman, ti kote pou nèg parèt tèt yo, w ap eseye vin parèt tèt ou, pou vin parèt tankou m ta di w se yon afè w vin regle. Ou pa vin regle anyen nan biznis lan bro. Kisa w regle deja? Kisa w fè nan biznis lan? M pa janm wè w fè anyen nan biznis lan non menn. Ke tchitchi ke lonmen non ti fanm ou diskite fanm dat sa w pote nan biznis lan? Ou pa pote anyen nan biznis lan non menn. Ou konprann? M pa vle al antre nan lè detay paske m pap goumen pou bagay la rive nan faz kote ke pou m ap pale e se e chak fwa m ap pale fòk non Fantom toujou site e Fantom se se li ki zanmi m nan m pa zanmi w menn m pa rekonèt ou brother. Lè w ap pale de mwen konn kijan pou pale. Ou konprann mwen? Lè w pale de mwen konn kijan pou pale. M pa zanmi w, m pa rekonèt ou. M pa konn kijan w fè pou w viv, ou pa konn kijan m fè pou m viv. Pa pale de mwen nenpòt jan. Ou konprann sa m vle di w lan? Kenbe liy ou, m ap kenbe liy mwen. M pa, ou wè tanperaman m pa nèg ki bezwen ran. M pa chache ran. Okontrè, wè lè yo di m nèg la gen degouden, nèg la ap fè chema, ap fè sesi, e moun sa yo m pa bezwen nan antouraj mwen. Paske nèg ki gen petèt ap fè degouden, m pa konn kijan l ap fè l la, l toujou gen yon tandans, li panse ke nèg bezwen l, moun bezwen l. M pa m p ap mache dèyè nèg. M ka fè yon pwojè, yon moun renmen l, ou sipòte m, men m poko janm yon fwa jwenn ni gen nimewo telefòn ou, ni DM ou, ni pale de ou ankenn kote. Ou konprann menn? Pa janm pale konsa de mwen ankò. M pa rekonèt ou pa rekonèt mwen. M fè yon tweet mwen di, tcheke sou Fantom. That's set. M pa di anyen ki depase lè bòn, m pa di kisa k pase Fantom. Laplanta moute live li di imigrasyon, li di sesi, li di se lòt bò, li nonmen non pakèt moun. Li di men tout sa k rive Fantom. Èske w tande m te di men sa k rive Fantom? Èske m te pale? Ki enfòmasyon m te genyen? Lè m di tcheke sou Fantom, se jis pou m ka fè moun konnen Fantom an difikilte. Si gon moun ki konnen w swadizan w rele manadjè a pou l ba w yon kòl, si tout fwa sa potko rive sou ou. Si gon moun ki nan staff Fantom, ki nan ki gon ki gen ki byen a madanm ni pou l tcheke pou l di sa k ap fèt. Ki detay m te bay? Kounya pou misye ap vin oze, vin ranse, ap vin di konsa o, depi lè mizik ou dis, mizik ou dat, sa w konn nan mizik? E atis ou ye? Alon ti vagabon frekan mesye. Sa w ye atis ou ye, sa w ye? Ou pa anyen menn, ou jis yon nèg k ap manedj yon atis menn. Apre sa kisa w vo? Kisa m janm tande k fèt nan Etchiman la se ou k fè l? Blòf sèlman, ranse, bay medam yo dyalòg, fè sesi, di nou gen kòb. Bro, ou konnen m pa nèg k ap pran presyon nan men nèg. Ou konprann? Ou konnen m pa nèg k ap pran presyon nan men nèg menm pou jwèt. M ka toujou tande w, ou fè yon bagay m al gade sa w fè a. Pa betize tande menn. Ou konprann? W ap betize, w ap vin ranse tankou se yon moun ou konnen, se yon moun ki konn tcheke w. Ou konprann menn? M pa konnen w bro. Pa pale de mwen nenpòt jan. E si w vle pale de mwen, vin pale avè m. E pa parèt vin parèt. E pa parèt vin moute, vin fè, vin fè tweet, vin fè yo, yo te deja bliye yo pa ko, ou genlè gen kèk ti fanm semèn sa w ap pale, ou gen kèk foulay ou bezwen fè, kèk blòf ou bezwen bay, ou bezwen pou non w resite, kounye a pou vin fè ti foulay, vin fè tenten. Ou konn wè m ap chache fè foulay, alò pou yon atis tankou Fantom, sa m pral chache fè sou Fantom la? M pral chache vizibilite sou Fantom? M pral dèyè bay manti sou Fantom, m pral dèyè blaze Fantom, poukisa? Fantom se patnè pa m, nou nan menm domèn, n ap fè menm biznis. Ou janm tande yon fwa m pale mal de Fantom? Fantom ap fè album ni ane an wo, m jis wè West Palm Beach, Fantom voye rele m pou m vin sou album ni, m lwe machin debake nan studio m al met vwa pou jeneral, pou respè ke m gen pou nèg la nan travay li. Dènyèman la mwen Montréal, Fantom ap fè vant siyati li, m desann nan menm jou vant siyati an, m desann èpòt Punta Cana, m fè 2 zèdtan kondwi pou m desann vin achte album Fantom ki t ap fèt Las Americas. M te gen dwa ret dòmi Punta Cana wi apre 4 èdtan vòl. Ou bay Fantom respè pase m menn. Gad jan, gad, gad jan ti vagabon frekan mesye. Tankou misye panse m pral tankou m son nèg ki genlè pè li, oubyen li leve yon maten li vin fè afè l tankou m ta di w m pral achte figi l. M pa konprann kijan, epi m tande ou gen kòb. Ou gen kòb, sa e kòb, pa e kòb pou fanmi w monchè. Ou gen kòb se pou moun ki konn mande w. Ou konprann? E pou moun ki konn mande w. Ou konprann mwen? M pa nèg k ap chache viziblite sou Fantom, m p ap bay manti sou moun. E kèlkeswa moun ou wè ki gon pwoblèm avè m la, li gen pwoblèm avè m pou verite. Paske m pa janm yon nèg k ap eseye pran bagay sou moun pou m vin depoze sou entènèt. Ou wè sa m ap chèche? M pa stil atis sa yo monchè. Ou menm ou bon ou konnen m gen mizik, m pa konn kisa w konn fè. W ap pale de depi lè mizik mwen 10. Epi tou w ap pale de ki kòb. Kot nèg yo jwenn a kòb sa yo? Kòb sa yo m pa janm wè yo pou, m pa janm wè kòb sa yo non mwen menm. Nèg yo ap pran viziblite pou yo jwenn ti fanm nap vin rele yo gen kòb. Epi nèg la gen kòb tou. Ou konn kote l fè kòb li? Brother. Banm baw vag tande man. So, m te monte live fanatik yo. Ou konprann? Pou m te fè yo konnen men kisa bagay la te ye. Son moun ki ban mwen yon enfòmasyon. Mwen di tcheke sou Fantom. Senp. E si Fantom son nèg ki solidè tou. Si se te mwen, on bagay te rive, Fantom t ap di tcheke sou Franco. That's set. Sa pa anyen. Sa pa anyen pou Fantom di. E Fantom te ka pran plis bagay. Fantom te ka deplase pou l al mande sa k gen. M fè eksperyans sa Fantom deja. M rive m al jwe plas plas Sentàn, on bagay konsa, on ti piti ap mande m fè foto. Lefètke m pa tande. Piti a eseye rale m nan mayo m pa dèyè l di w map mande w fon foto. Fantom tape misye baw! Lè wap mande yon atis fon foto gon jan pou tann li fò tann. Se yon nèg ki toujou prè pou defann moun. Oh oh m pataje yon senpati pou m mande pou moun si gon moun ki gen enfòmasyon pou y al sipòte yon atis kounye a wap vin di m konsa wap vin pran pòz mete lòt bagay devan tankou se yon moun ou deja konn gen pwoblèm avè w. Ou pa ka konn gen pwoblèm m pa rekonèt ou menn. Ou konprann sa m vle di w lan? Kounya la pou wap vin banm ti ti lawoulad wap chache wap wap chache wap chache wap chache wap chache wè kèk tan menn. Antouka m te vin la plis poum pale de fanatik Fantom, fanatik Franco Love. Ok moun ki konnen ki moun mwen ye, m pap chache vizibilite sou Fantom, m pap chache fè ankenn anyen sa pap itil mwen. Dayè m pa mete m pa pral fè anyen la poum met sou chanèl YouTube, m pa pral fè m pa m pa yon atis konsa. E nan ekri m kwè e nan mizik m kwè. M e pa pou sa m pa fè bagay sa yo nan vi m tande. Ou konprann si w gen yon bagay w ap fè ou menm, chache fè l nan bò pa w. Lè w pèdi viziblite, lè non w pa site, w ap chache yon jan pou w wè si non w ta ka resite, chache yon lòt moun pou fè l, pa fè l avè m. E pa sa yo m ap chache mwen menm. M sòti premye mizik, m sòti dezyèm mizik. Piblik la di a, ou ka avanse plis wi, m konnen w ka fè plis bagay. M antre pou m travay mizik, m ap fè mizik. W ap trete mizik de garbage, ou pa menm, ou pa menm konn A nan sa k rele mizik. Ou gen foli manager, ou gen foli tout bagay. Jis pou ti fanm. Ki ti fanm? Tèt pete, moun ki pa konprann, moun ki pa konn foulay, moun ki pa konn moun k ap bay blòf. M viv plizyè blòf, m viv plizyè blòf ki gen nan Etchema la deja. Nèg pa ka ban m blòf ankò.